liv ke m ekri, Petro-Caribe, mon combat pour la reddition de comptes. Liv sa a, se aprè 29 avril, 28 avril, jou ki te Kafe Triyo a, ke m te wè sa k te pase ak teworis ki te pwodui sou 2 senatè yo, mwen menm ak senatè Jackito, e nou te panse ke, ebyen, mieux vaut ke nou ekri liv ke nou ka distribye nan tout inivèsite yo, nan klas filo, reto, nan sosyete sivil la, pou nou kontinye fè pledwaye jisteman sou Petro Caribe a, an atandan ke jistis fèt, paske lè jistis fèt, nou pral rekòmanse avèk konferans yo. E nou, nan liv sa a, jisteman, nou esplike, ebyen, poukisa ankèt sa a, nou fè konparezon de sa kòb sa a fè a sa li te ka fè, ki te ka fè peyi a mache, e an menm tan nou di poukisa ke nou menm nou pa t vle ke dosye a al nan Cour des comptes, se o nivo de la justice, avèk des faits à l'appui, fè jisteman ki pase sou 5 gouvèneman yo. E nou di ke fè sa yo, yo sitiye à l'intérieur de système de corruption. Pa son rejim ki vin avèk sistèm lan. C'est un système qui est à travers les régimes, que ce soit le régime du président Préval, que ce soit du président Martelly à un régime. Le régime, c'est quoi? Se pèmèt ke kòb sa a debloke sou des situations d'urgence, kote pa genyen ni appel d'offres, ni apèl restren, e kote chak moun itilize klan politik pa yo pou yo bay kontra. Ça, c'est la première chose. La deuxième chose, maintenant, les contrats sont donnés, eh bien, il y a justement une surfacturation qui permet les retours. Gen de lè kontra bay, yo pa itilize kòb la ditou pou yo fè kontra. À partir de ce moment, nou montre gen omwen 1 milliard de dollars ki gaspiye, ok, atravè pwojè ki pa fèt e pwojè ki gen surfacturation. E nou montre ke dans 5 secteurs, l'éducation, l'agriculture, la santé, les infrastructures, epi nou pran enèji apa, nou montre ke si kòb sa a t al nan domèn nan, men ki bò nou t ap ye. E se poutèt sa nou di ke l enpòtan ke prezidan an mande yon moratwa pou ke li poko peye kòb sa a, e ke kòb li gen pou service de la dette la, ke l envesti l nan sektè sa yo, e ke lè bagay yo klè, ke nou konnen egzakteman kòman kòb sa a pase, lè sa a, nou ka deside kòmanse peye l. Paske jisteman, gen yon mafya, mwen te ka di ayisyano-venezyelyen, kote ke n ap wè ke anbasadè venezyelyen ap di kòb la byen itilize, alò ke dans la réalité, nou konnen l mal itilize. Men se paske Venezyela voye konpayi l tou, ebyen li enpoze l pou yo peye l pa mwa pou fè sèvis nan Dèlko pou 1 milyon dola. Venezyela gen konpayi l kote ke lè y ap peye dèt la, ebyen se Venezyelyen avèk Ayisyen ki gen yon konpayi isi ki resevwa kòb la, kòb la pa retounen Venezyela. Donk gen yon sòt de mafya ki egziste ki fè ke jodi a nou pa ka di ke n ap peye yon kòb alò ke yon mafya te deside manje kòb sa.